Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Jean Denis Laguerre, mwen se enjenyè an enfòmatik, pwofesè a linivèsite, mwen se kwonikè teknolojik e mwen se fondatè yon platfòm daprantisaj an liy ki se Haitian Code Academy. Jodi a, mwen vin fè yon ti pale nou de Haitian Code Academy. Haitian Code Academy se yon inisyativ ke m pran nan lane 2024 pou mwen mete sou pye yon platfòm aprantisaj an liy e yon platfòm aprantisaj an liy kote ke e n ap viv nan yon è ke teknoloji a konplètman redefini edikasyon, ebyen antanke jèn etidyan, ekolye, jèn pwofesyonèl, entèlektyèl, li vrèman nesesè pou nou pa rete lwen de evolisyon mond teknolojik la. Nan Haitian Code Academy, nou kwè ke teknoloji a pa sèlman yon zouti, men pito yon levye de transfòmasyon sosyal e ekonomik. Misyon nou nan Haitian Code Academy se rann edikasyon nimerik aksesib a tout moun, kote tout moun kapab fòme tèt yo nan metye nimerik yo. Paske les métiers de l'avenir n'est d'autre que les métiers du numérique. Pa egzanp, jounen jodi a, mond lan domine pa pwogramasyon, e gestion de projet, marketing digital, e cloud computing, intelligence artificielle, et tant d'autres, graphic design. Ebyen, li vrèman esansyèl pou nou pa rete lwen de metye sa yo, paske nan 15 a 20 an ankò, mond lan se pwofesyonèl nan metye sa yo sèlman li pral prèske bezwen, paske nou ka gade jodi a e kijan entèlijans atifisyèl ap mache a gran pa nan mond lan, ebyen, gon seri metye nou pa dwe rete lwen de yo. Jodi a, ou pa ka jèn pwofesyonèl, w ap etidye syans kontab, w ap etidye syans agwonomi, et tant d'autres, epi pou pa gon nosyon, ou pa konn anyen de pwogramasyon, de baz de done, de kòman entèlijans atifisyèl yo ap fonksyone, de kòman e teknoloji a ap avanse. Li vrèman enpòtan pou kèlkeswa jèn nan bat pou gon nosyon nan mond nimerik la. Ebyen, nou menm, objektif prensipal nou nan Haitian Code Academy se evanjelize e fòme, pèmèt anpil jèn konprann reyalite nimerik la e rive eksplwate tout zouti ke teknoloji a ofri nou. Ebyen, referans lan, li pa lòt, se www.haitiancodeacademy. N ap monte sou Google, n ap tape sa m sot di la, www.haitiancodeacademy, epi n ap monte sou sit la, n ap enskri, epi n ap rejwenn kominote a. Konsa, nou pral kapab kontinye eksplwate mond nimerik la ansanm. Ebyen, pou kontak, nou kapab kontakte mwen nan 44 83 60 99, oubyen kite yon email nan haitiancodeacademy10@gmail.com. M ap reponn nou, epi m ap fè nou rejwenn kominote a, epi nou pral fè vwayaj sa ansanm. Mond nimerik la s on pòt ouvè a nou tout. Ebyen, ekip mwen an deja prè pou nou avanse ansanm. E se te Jean Denis Laguerre, chèf egzekitif Haitian Code Academy.